Bonjou, bonswa. Deja nou konn non an, non an se Poucha 33. Se toujou yon plezi pou mwen jodi an pou m vin fon ti pale avèk nou. Donk de sa k ap pase lakay nou. Donk an nou pa pran tan, ann avanse. Donk kisa ke m vin di w jodi a? Jodi a se yon bèl jou li ye, jodi mèkredi 18 me 2022, se dat lendepandans nou, donk nou pa ka bliye sa. Men, se toujou yon plezi pou chak grenn Ayisyen pou y ap di yo fyè ke yo se Ayisyen. Se vre m pa kont ou paske w fyè, paske w se Ayisyen. Men, si nou te respekte sa ki ekri nan drapo a, nou t ap ankò plis fyè e l t ap ankò pi bèl. Aktyèlman la, nou pa respekte sa ki make nan drapo a. Sa ki make nan drapo a se linyon fè lafòs. Se bèl bagay, men nou pa fè linyon. Dezyèmman, nou n ap viv tankou chen. N ap viv tankou chen manje chen. Donk, èske ou santi w fyè pou w ap fete fèt drapo nan kèlkeswa peyi ou ye an la, w ap mete drapo ayisyen w sou ou, donk sou do ou, epi pou w ap di kèt, Oh Ayiti m fyè de ou. Non! Ou pa oblije fyè de peyi an. Paske nou pa respekte sa k make nan drapo a. N ap viv tankou chen manje chen. Èske w santi w fyè? Ou menm k ap gade videyo sa, poze tèt ou kesyon sa. Èske w fyè de peyi w k ap fete fèt drapo? Ankò! Nou pa gen sekirite. Gade sa k ap pase nan la repiblik la. Espesyalman Ayiti, lakay pa m, lakay pa w, lakay nou tout. Moun Laplèn, moun Matisan, moun Pènye, moun Kwadèboukè, moun Okay, moun Tigwav, moun Jeremi, moun Jakmèl, moun Kafou tou. Gade sa k ap pase la. Pa gen okenn, okenn, okenn sikilasyon ou kapab fè an sekirite. Èske jodi a la, jodi 18 me 2022 a la, se fete pou n t ap fete? M panse ke se pa fete pou n t ap fete. Paske, pliske ou pa an sekirite, Kòman w pral viv? Kòman w ap santi ke w ap viv? Hum? Ou p ap viv. Se vre gen anpil nan nou k pa janm reflechi. Nou pa janm reflechi, men se plezi a ki enpòtan. Se al danse blidip blidip, non. Se pa sa ki enpòtan. Se vre, dat sa se yon gran dat li ye pou nou. Se dat sa a ki make dat lendepandans nou. Kote ke nou tout te lib, kote yo te retire chenn nan pye nou. Kote yo te retire chenn nan kou nou. Men, li t ap ankò pi bèl, li t ap ankò pi bon si ke nou te fè linyon an vre. Paske nou pa janm vle met tèt nou ansanm pou n di wi, linyon an nou kapab fè l e n ap fè l, n ap kenbe avè l, n ap di linyon fè lafòs. Ditou. Nou youn pa vle. Frè m, sè m, depi jodi a, si w fyè de peyi w, si w renmen peyi w, nan kèlkeswa peyi w ye a, kit ou Ayiti, kit ou aletranje, ann fè vwa nou leve pou n di non avèk ensekirite a. Pou n di non nou pa kapab ankò. Paske nou pa gen sekirite, nou pa gen sante. Paske de bagay sa yo se son de cho, de eleman ki trè enpòtan pou nou. Nou bezwen sante, nou bezwen sekirite. Nou bezwen sekirite, nou bezwen sante. Si ke ou pa gen sante, ou pa gen sekirite, se kòmsi pou mwen ou nil. Paske ou bezwen sekirite. Nan kèlkeswa peyi ou ale, w ap wè sekirite priyorize. Ok, nan kèlkeswa peyi ou ale, w ap wè lasante priyorize. Donk, se pa Ayiti ki pa kapab gen sekirite. Anpil dirijan kounye a la, jodi 18 me a la, pandan m ap pale avè nou an, ki fyè tou, k ap chante, k ap di ke yo fyè. Men yo pa teni kont, yo pa janm teni kont, se yo menm ki bay anpil ti jenn zam, timoun 12 an, zam pou yo gade, pou yo mache tire frè ak sè yo. M ap gade yon videyo, gen de timoun 12 an ki gentan fimen bòz, ki gentan toutè pou bandi, ki gentan gen gwo zam nan men yo. Men lè m poze tèt mwen kesyon, èske yon seri de otorite nan peyi Dayiti pa wè sa k ap pase a? Wi yo wè l, yo wè l, yo fè tankou yo pa wè l, sa pa regade yo. Men enterè pa yo a, yo p ap pèdi l. Plis ke ou pa nan enterè pa yo a, yo p ap voye je sou ou. Ou pa enterese yo. Frè m, sè m, jodi a m ap di w sa, kale zye w. Se vre, ou pè, pou pa viktim. Men lè ke ou tande on frè w tonbe pa bal, ou di kèt, sa fè w mal. Men, jodi a se pou li, demen va pou ou. Lè sa, kisa w ap fè? Si se vwa nou pou n met ansanm, si se yon revolisyon pou n fè, ke nou fè l. Ann pa pran tan, paske nan kafou n ye la, nou pa kapab rive pi devan toujou. Paske de jou an jou bagay yo se grav y ap grav. Ok, moun pa ka manje, ou pa gen sekirite, ou pa ka jwenn ti moso lasante. Poze tèt ou kesyon. Menm si ou menm ou vwayaje, ou kite manman w Ayiti. Ou kite yon frè w Ayiti. Ou kite yon frè w Ayiti. Menm yon bon zanmi. Men, m pa ba w manti. Ou wè lè m ap di w nou pa kapab kontinye nan kafou sa, se paske bagay yo grav. Bagay yo tèlman grav, yo pi rèd ke aksan grav. Kèlkeswa kote w ye, si w ap di ke ou fyè de drapo nou an, ou fyè de peyi a, fè yon prèv. Fè yon prèv, moutre l. An nou mete tèt ansanm, si nou vle, n ap di wi, nou vle fè linyon, fè lafòs, n ap respekte sa k make nan drapo a. M pa kont chak grenn Ayisyen k ap fete fèt drapo a jodi a. Men pou mwen menm, non m p ap fete. Paske m pa fyè, paske m pa gen sante, paske m pa gen lopital. Ok, m pa gen sekirite. Paske moun ap rache moun, moun ap koupe tèt moun, moun ap boule moun. Moun pa ka viv. Moun pa ka ret lakay yo. An konsa w pral di m ou fyè a? Non. Nou di non. Ann leve vwa nou pou n di non. Nou di non ankò. Ayiti pa ka kontinye nan sitiyasyon sa. Kafou sa nou pa ka travèse l. Mèsi frè m, paske w te prete m atansyon, pou w te tande m, epi pou w t ap gade m tou k ap pale avè w.